Nan videyo jodi a, m pral pale de riban metrik. Riban metrik, nan langaj kouran, nou rele li mèt e se yon aparèy ki pèmèt ou mezire distans e ki pòtatif. Peyi kote w ap viv la, li detèmine ki sistèm pou w itilize nan riban metrik. Ann pran pa egzanp, yon moun ki ap viv Etazini, w ap wè se an pye li mezire sa li gen pou li mezire a. Men pa kont, si moun sa li menm l ap viv Ayiti, li ka itilize e sistèm metrik e sistèm pye. Ann pran pa egzanp, yon moun ki kontremèt, w ap wè li itilize mèt, men pa kont yon bòs ki konn fè vit, w ap wè li itilize sistèm pye. Donk ann Ayiti, nou itilize e sistèm metrik e pye, men Etazini, yo fokis sèlman sou sistèm pye. Donk tout sa y ap mezire, yo mezire li an pye. Nòmalman gen riban metrik ki tout gwosè, sa pral depann de kisa ou menm ou vle fè avè l, pou kisa ou posede l, gen sa ki gwo, gen sa ki piti, gen sa ki mwayèn. Sa ki pi esansyèl ladan se kantite distans ke li menm li ka mezire. Pa egzanp, mèt ki nan men m nan la, li ka mezire 16 pye 75 pous. Nan riban metrik yo, kantite mezi ke li ka mezire a, jeneralman yo toutan mete l sou li. Tankou nan ka pa m nan la, se 16 pye 75 pous jan m te di l. Men nan ka ke li menm li pa ta ekri sou riban metrik la, w ap jwenn li anndan. Premye mezi w ap jwenn an wouj la, se kantite distans ke riban metrik sa li menm li ka mezire. Selon mwen menm, m ka di ke riban metrik se youn nan 5 zouti ke tout moun ta sipoze gen lakay yo. E nan konstriksyon, se youn nan zouti ki pi enpòtan e m ka di ki menm endispansab. Nan domèn konstriksyon, nou ka di ke majorite pwofesyonèl yo, yo itilize zouti sa. Tankou achitèk la itilize l, enjenyè, plonbye, elektrisyen. Majorite pwofesyonèl yo itilize l e li menm se yon zouti ki endispansab pou yo. N ap pran yon egzanp, si yon enjenyè pral fè yon enplantasyon, l ap bezwen yon mèt. Yon plonbye gen pou li enstale yon twalèt, l ap bezwen yon mèt. Donk, jan m te di l, se yon zouti ki vrèman enpòtan e ki endispansab pou pwofesyonèl nan domèn konstriksyon. Se pa sèlman moun ki nan domèn konstriksyon ki itilize yon riban metrik. Poukisa mwen menm mwen di ke tout moun ta sipoze gen yon riban metrik lakay yo? Nòmalman, yon riban metrik, jan m te di l, se yon zouti ki pèmèt ou mezire espas, mezire distans. Donk, n ap pran yon egzanp byen senp. Ann di ou renmen yon frijidè, ou gen yon espas pou frijidè a pou mete l. Men frijidè ou wè a, ou pa konnen si l p ap twò gwo oubyen si l p ap twò piti pou mete l nan espas la. Donk, lè sa a, ou pral bezwen yon riban metrik pou mezire espas kote ou pral mete frijidè a. Epi lè sa a, ou menm w ap konnen frijidè ke ou menm ou vle a, èske l ap ka rantre nan espas sa. Yon lòt egzanp byen senp, se ann di ou ale nan yon store, ou achte yon tablo. Lè sa a, ou menm ou vle enstale tablo a, men ou ta renmen tablo a tonbe egzakteman nan mitan espas kote w ap gade a, nan mitan mi an. Donk, lè sa a toujou, w ap bezwen yon riban metrik pou pran mezi yo nan chak kote, epi pou ka genyen tablo la osi. Ou gen yon rido w ap mete, ou vle konnen egzakteman ki kote pou mete l, lè sa a ou ka itilize yon mèt. Selon eksperyans pa m sou tèren nan domèn achitekti, m aprann plizyè trik nan yon riban metrik. E jodi a, m deside pataje avèk nou 4 nan trik ke m aprann yo ke petèt ou menm ou pa t konnen. Premye trik ke m vle pataje avè nou jodi a, se enpòtans bouton sa ki gen nan riban metrik. Jeneralman nou toutan wè l nan riban metrik la, petèt nou pa konnen ki enpòtans li, kisa nou ka fè avè l. Li pèmèt ou lòk riban metrik la lè w tire sou li. E li pèmèt pou riban metrik la li menm li pa rantre nan bwatye a. E nan ka kote ou menm w ap mezire yon mezi pou kò w, donk lè sa ou pa gen yon moun ki ap ede w, li trè enpòtan. Dezyèm trik la se pati metalik ki nan tèt riban. Pati metalik sa, li pèmèt ou akwoche riban a yon ang kèlkonk e pèmèt ou tire sou li. Donk, yon lòt fwa ankò, si w ap mezire, ou pa gen yon moun ki pou ede w, pati metalik sa trè enpòtan paske l ap pèmèt ou akwoche l a yon ang e ou menm pou tire sou riban metrik la san pwoblèm. Twazyèm trik la, se pati sa ke n ap gade ki gen fòm zigzag nan menm pati metalik ke n t ap pale talè an. Gen riban metrik li jis an fòm zigzag, men konsa tou gen riban metrik li jis senp, tankou sa, li jis senp. Li pèmèt si w ap mezire yon espas, ou pa ta avèk yon makè oubyen yon enstriman kèlkonk pou ekri, swa yon plim oubyen yon kreyon, li pèmèt ou menm ke ou grave espas la avèk pwent sa. E katriyèm trik la, se espas vid ki genyen nan pati metalik la. Espas vid sa, li menm li pèmèt ke nan ka kote ou pa jwenn yon ang pou akwoche, ou gen yon klou oubyen yon vis kòm pwen de referans, ou ka rantre tèt klou a nan espas vid la. M ap di yon gwo kout mèsi a nou tout e nou chak paske nou te gade videyo a. Si nou te renmen videyo a e ke nou te twouve enfòmasyon an itil, like videyo a, pataje l. Si w abòne deja, m ap di w mèsi bokou. E si w poko abòne, m envite w fè sa. À la prochaine!